An anglè, kòman w ka di 3 bèl mo sa yo? Sispèk, akize, prizon. Gade videyo a jiska lafen. Si w potko abòne, fè sa kounya, on fason pou w pa rate next videyo ke nou pral pibliye. Epi pa sote videyo sa tou san w pa like li guys. Pou di sispèk an anglè w ap di. Suspect. Suspect. Byen rapid, ann al wè kòman w ka di akize an anglè guys. Pa bliye, sèl fason w kapab sipòte paj la se lè w abòne, ou like, epi ou pataje. Pou w di akize an anglè w ap di. Accuse. Accuse. Si m vle di an anglè, yo akize li de vòl, m ap di. They accused him of theft. They accused him of theft. Nou rive nan dènye mo a ki se prizon. Genyen 2 fason ou kapab di prizon an anglè. Byen rapid, nou pral tande vwa ameriken yo ki pral pwononse l pou nou. Pa bliye abòne a paj la, like videyo a, epi kite good job nan kòmantè a si w te renmen videyo a. Pou di prizon an anglè w ap di. Jail or prison. Jail or prison.